Nou pral konstwi omwen 20 000 kay. Pwojè sa a se pwojè pa nou menm. Nan kad pwojè 400 pou 100 prezidan te mete sou pye a, pwojè ki vize reloje tout moun ki pèdi kay nan tranblemanntè 12 janvye 2010 la, prezidan Martelly inogire lendi 27 fevriye a nan vilaj La Renaissance nan Zoranje ki twouve li Kwadèboukè. Inisyativ sa, se premye faz pwogram soutyen ak plan entèvansyon nan sektè abita, SPIH, ant Leta ayisyen ak BID. Li gen pou objektif prensipal kontribye nan amelyore kalite lavi fanmi ki pa gen gwo mwayen yo ke tranblemanntè a te frape fò, kote l ap ba yo kay ki reponn ak bezwen esansyèl yo. Konsèp 400 pou 100 se yon pwojè pilòt ki ansanm ak pwojè 16 6 la gen pou objektif reloje tout refijye kan yo. Prezidan Martelly rete kwè ke Ayiti ap gen pou rebati yon lòt fason, sa k ap pèmèt pitit li yo fyè de li. Pandan Prezidan Martelly ak manm gouvènman ap travay pou tout sinistre 12 janvye yo ka reloje kòmsadwa, gen anpil lòt travay konstriksyon ki rive fèt nan kapital la tankou nan vil pwovens yo. Reyabilitasyon ri Kolèt nan zòn Frè ak wout Sikwi Dayiti, achèvman lo 2 wout ray Ritò 12 ak Asad nan komin Kafou, achèvman pon Goden ak pon Mapou ki travèse rivyè Lakent sou wout nasyonal nimewo 1 an, konstriksyon pon Ènri an ki te jwenn finansman USAID e ki fini depi novanm 2011, reyabilitasyon 4 kilomèt wout nan vil Okay ak 4 lòt kilomèt nan Gonayiv, konstriksyon 11 kilomèt wout anndan vil Leyogàn. Nan zafè rekonstriksyon ak relojman, gen 4848 kay ki te rive repare apre Biwo Teknik Evalyasyon Batiman te fin evalye yo nan plizyè katye nan Dèlma, Kafoufèy, Nazon, komin Leyogàn, Bèlval, Chatile, Sayira, Lafewone, Chantil. Gen lòt kontra ki gentan siyen pou egzekisyon plizyè pwojè, tankou siyalizasyon ak ekleraj wout ray nan Kafou. Reyabilitasyon wout Hinche Sen Rafayèl ki plis pase 44 kilomèt k ap koute plis pase 40 milyon ewo. E gen apèl dòf ki lanse tou pou reyabilitasyon 30 kilomèt wout Laskawobas Bèladè ki rive sou fwontyè a. Reyabilitasyon wout ki relye Sen Rafayèl ak Dondon ak sa k relye Kafou Mena ak Baryè Batan ki gen ansanm yon longè 18 kilomèt. Prezidan Martelly konnen gen anpil jenn gason ak fi ki pap travay, sa ki lakoz pousantaj ensekirite a monte. Pou jere sa, nan tèt kole ak minis Enteryè a, Mèt Serimaia Paul, li lanse pwogram desantralizasyon ki pote non Katye pa m poze nan plizyè zòn nan peyi a, tankou Leyogàn, Pòdepè, Fòlibète, Jakmèl. Pwogram sa vize tabli yon klima sekirite nan peyi a, yon fason pou genyen konfyans envestisè yo. Bò kote pwogram Katye pa m poze a, prezidans lan toujou pou jere klima sekirite a nan peyi a, lanse pwojè foutbòl pou chanjman ki vize konstwi 10 sant espòtif nan peyi a yon fason pou pèmèt epanwisman jèn yo epi pèmèt yo devlope talan yo. Prezidan Martelly ap goumen pou desantralizasyon. Nan vil Jeremi, Okay, Okap, Pòdepè, gen biwo imigrasyon ak tout sikilasyon ki tabli kò yo nan zòn sa yo pou pèmèt popilasyon an fè paspò ak lisans san yo pa bezwen vin Pòtoprens. Prezidan Martelly di fòk se Leta ki ale jwenn popilasyon an, travay ak epi pou popilasyon an se youn pami divès objektif prezidan bay tèt li. Nan sa ki gen pou wè ak enèji, Prezidan Martelly prezante lendi 23 janvye pwojè Ban m limyè ban m lavi ki vize mete kouran nan tout komin ak tout seksyon kominal yo. Prezidan Martelly inogire jedi 12 janvye 2012 la kanmpous Inivèsite Wa Henri Christophe la ki twouve li nan komin Limonad. Pwojè sa jwenn finansman gouvènman dominiken an e li koute 30 milyon dola ameriken. Youn nan pi gwo reyalizasyon ministè touris nan pwogram relans touristik peyi a se reouvèti lekòl otelye ki gen pou vokasyon fòme moun ki pou bay sèvis nan sektè ke yo vle devlope a tankou moun k ap jere ak sèvi nan otèl ak restoran. Yon inisyativ k ap pèmèt kreye anpil djòb osito ke touris yo ki renmen jwenn bon sèvis kòmanse vini nan peyi a. Sou demann Prezidan Martelly, minis touris la bay tèt li objektif pou plase Ayiti tankou yon òf touristik ki gen plizyè destinasyon nan Karayib la pou 2012 2013 la avèk anbisyon pou antre nan sektè balneyè a nan lane 2014. Pwojè sektè touristik ap gen pou fè pwomosyon kreyasyon djòb. Ministè a vize kreye 100 000 djòb. Prezidan Martelly toujou montre pozisyon defavorab li nan dosye pou Ayiti ta tounen mandyan devan lòt peyi yo. Sa ki pa anpeche li jere epi ranfòse relasyon peyi Dayiti ak tout lòt peyi zanmi l yo. Se travay sa a minis afè etranjè a, Ekselans Laurent Lamothe ap fè nan tèt ministè a depi l enstale. Mesye Lamothe vini ak yon nouvèl fòmil nan diplomasi a ke li rele diplomasi dafè, kote li itilize tout mwayen teknoloji yo pou fè Ayiti kenbe kontak ak tout patnè li yo epi benefisye de relasyon sa yo. Pwopagann Prezidan Martelly ak Minis Lamothe pou vann yon lòt imaj de Ayiti sonnen fò. Li rive nan zòrèy anpil prezidan, chèf gouvènman ak gwo antreprenè. Pwopagann lan touche prezidant peyi Brezil la, Dilma Rousseff, prezidan peyi Ekwatè a, Rafael Correa, prezidan peyi Meksik la, Felipe Calderon ak plizyè gwo envestisè. Ki benefis? Jou ki te madi 7 fevriye a, Prezidan Martelly siyen yon akò ak omològ panameyen li, Ricardo Martinelli, kote yo tonbe dakò pou pri viza Panama soti nan 100 dola ameriken pou l rive ak 50 dola ameriken. Demann sa prezidan ayisyen an te fè bò kote prezidan panameyen an ap pèmèt machann ayisyen yo vwayaje plis Panama epi fasilite echanj komèsyal ant 2 peyi yo. Peyi Kiba sou bò pa l pwomèt yon sipò teknik pou SMCRS, CNE, TPTC. Peyi Dayiti pwopoze peyi Kiba pou mete sou pye yon garaj pou machin leta yo. Pandan somè peyi Karayib yo, Prezidan Martelly te mande pou senkyèm somè chèf leta ak gouvènman Asosyasyon Eta Karayib la, AEC, ta fèt ann Ayiti nan lane 2012 la. Dosye kowoperasyon bilateral pandan administrasyon Martelly a konsène ranfòsman koperasyon avèk kèk peyi tankou Kiba, Brezil, Meksik, Kiraso, Kolonbi, Venezyela, Japon, Etazini, Kanada pou nou site sa yo sèlman. Nan kad dosye koperasyon ant Ayiti ak Kiba, nan dat 15 ak 16 mas 2012 la, minis afè etranjè Repiblik Kiba, Ekselans Bruno Rodriguez Parrilla, pwomèt sipò peyi li nan domèn alfabetizasyon, rebwazman, sante ak edikasyon. Prezidan Martelly ak minis Lamothe swete Kiba anvizaje posiblite pou l devlope yon pwogram alfabetizasyon pou 5 milyon Ayisyen yon fason pou elimine fenomèn moun ki pa konn li nan peyi a. Peyi Brezil sou bò pa l pwomèt pou l enplike li plis nan pwogram rekonstriksyon Ayiti a pandan l ap respekte souverènte peyi a. Prezidant Brezil la, Dilma Rousseff, prevwa diminye kantite sòlda Brezil ki nan peyi a. Prezidant lan sinyale konstriksyon santral idwoelektrik 32 megawat nan Latibonit k ap koute peyi Brezil 40 milyon dola ameriken epi Bank Entèramerikèn Devlopman ap bay yon patisipasyon 30 milyon dola. Jou ki te 12 avril 2012 la, prezidan peyi Meksik la, Felipe Calderon, vizite peyi Dayiti. Se premye prezidan Meksik ki vizite peyi Dayiti. Lè vizit la fini, 2 prezidan yo tonbe dakò sou pwen sa yo: reyaktive komisyon miks ant 2 peyi yo, Ayiti ratifye akò bilateral koperasyon teknik, syantifik ak kiltirèl, yo travay tou sou kesyon migratwa, apui teknik ak finansyè gouvènman Meksik la ap bay nan òganizasyon eleksyon lokal ak lejislativ k ap gen pou fèt nan ane 2012 la. 9 desanm 2011, Prezidan Martelly patisipe nan somè caricom Kiba ki te fèt Trinidad e Tobago. Kiba manifeste volonte pou ranfòse koperasyon avèk Ayiti. Patnè Ayiti yo manifeste tou volonte yo pou akonpaye Ayiti nan domèn edikasyon, fòmasyon pwofesyonèl pou nou site sa yo sèlman. Pandan katriyèm somè sa, Prezidan Martelly ak minis afè etranjè a, Laurent Lamothe, te plede pou ke Ayiti jwi menm dwa ak tout lòt peyi manm caricom yo. 3 desanm 2011, Prezidan Martelly patisipe nan somè chèf leta ak peyi Amerik Latin ak Karayib yo, CELAC. Nan diskou li, chèf leta ayisyen an montre li trè rekonesan anvè Prezidan Hugo Chavez pou èd ke li bay Ayiti avan epi aprè tranblemanntè 12 janvye a. Li remèsye peyi zanmi yo pou vòt an favè rezolisyon rekonstriksyon Ayiti a. Prezidan Martelly te jwenn bon jan akèy bò kote Prezidan Hugo Chavez ki pwomèt Ayiti akonpayman li nan kad rekonstriksyon an. Nimewo 1 Venezuela te pwomèt tou pou ranfòse pwogram Petro Caribe a. Prezidan Martelly chita pale ak Premye Minis kanadyen an Stephen Harper pandan vizit li Davos an Swis, kote li patisipe nan Fowòm Mondyal sou Ekonomi. Pandan rankont sa, 2 lidè yo diskite sou koperasyon ant 2 peyi yo ak èd peyi Kanada ap bay peyi Dayiti. 29 novanm 2011, Prezidan Martelly lanse dezyèm fowòm sou envestisman, yon aktivite ki te rasanble anviwon 900 òm ak fanm dafè etranje tankou ayisyen. Se yon inisyativ prezidans lan ki jwenn sipò Fondasyon Clinton ak BID. Fowòm sa gen pou objektif pèmèt tout reprezantan antrepriz entènasyonal yo idantifye nan ki domèn yo ka envesti nan peyi Dayiti. Prezidan ayisyen an te pwofite raple angajman li pou kreye djòb bay pèp ayisyen an. Pandan Prezidan Martelly ap goumen pou chanje lavi popilasyon an, madanm li sou yon lòt bò ap goumen sou yon seri de dosye espesyal tankou respè dwa medam yo, goumen kont malnitrisyon, kont grangou pou nou site sa yo sèlman. Premyè dam Repiblik la, Sophia Martelly, nan tèt yon delegasyon patisipe nan gwo reyinyon Asanble Jeneral Nasyonzini ki te fèt nan Nouyòk sou VIH sida soti 8 pou rive 10 jen 2011 lan. Prezans Ayiti te gen anpil siyifikasyon nan evènman sa ki te dewoule sou angajman diferan pèp rejyon an an favè eliminasyon transmisyon VIH sida depi nan manman yo pou rive nan timoun yo apati 2015. Premyè dam nan souliye gwo kontribisyon Ayiti nan lit k ap mennen nan mond lan sou repons ke yo dwe bay sida depi nan rechèch swen pou rive sou tretman san bliye apui psikososyal. Madan Martelly patisipe aktivman nan diferan aktivite ki te make 66 èm sesyon Asanble Jeneral Nasyonzini an ki te fèt Nouyòk, sòti 21 pou rive 30 septanm 2011. Manman yon fanmi 4 timoun epi leve yon bon jou manman 10 milyon moun mande fòs ak kouraj. Se deklarasyon premyè dam nan ki te deja angaje li nan sosyal anvan li te okipe pòs sa. Prezidan Martelly pandan kanpay li te di popilasyon an ke l ap mete yon ekip sou plas pou jere zafè grangou. Prezidan Martelly di fòk yon lè peyi Dayiti sispann pote kwi li devan entènasyonal la pou zafè manje pèp la. Se pou sa, li menm ak premyè dam nan, Sophia Martelly, lanse jou ki te madi 24 janvye a yon pwogram nasyonal ki la pou goumen kont grangou ak malnitrisyon. Pwogram sa pote non Aba Grangou. Pandan ane 2012 la, 10.000 ajan ap deplwaye sou tout teritwa e yo chak ap akonpanye 100 fanmi. Nan diskou li, Madan Martelly mande sektè prive a, òganizasyon kominotè de baz yo, legliz, pou mete tèt ansanm pou konkretize gwo rèv sa. Prensipal objektif Aba Grangou se pèmèt yon milyon manman ak moun ki nan bezwen benefisye manje ak transfè lajan. L ap fasilite aksè a yon milyon ti plantè pwogram agrikòl, enfrastrikti ak sitèn pou mete dlo. L ap akonpaye tou 200 envestisè prive. Gen kowòdinasyon nan aktivite prezidans lan, gouvènman ak premyè dam nan. Ministè kondisyon fanm sou bò pa l, konsyan de nivo grangou ak mizè nan peyi a, menm jan ak biwo premyè dam nan, minis Mézil distribye plizyè fwa nan divès zòn kit alimantè ak kit ijyenik bay moun ki plis nan bezwen yo. Minis fanm nan òganize tou plizyè reyinyon bwase lide ak gwoupman, regwoupman ak asosyasyon fanm nan peyi a pou wè kòman medam yo ka twouve plas yo nan gwo desizyon leta k ap pran nan peyi a. Ansanm ak premyè dam nan, Minis Mézil vizite prizon fanm Petyonvil pou wè nan ki kondisyon medam yo ap viv. Ministè fanm òganize 144 asiz kominal, 10 fowòm nan chak depatman yo, ki te debouche sou fowòm nasyonal sou pwoblematik fanm ayisyèn yo ki te fèt sòti 6 pou rive 8 mas nan pak Kanasik. Prezidan Martelly twouve bilan premye ane li nan tèt peyi Dayiti pozitif. 1.075.596 timoun gentan lekòl gratis. Desantralizasyon an kòmanse. Kòm prèv, Kanaval nasyonal 2012 la fèt nan vil Okay. Moun nan plizyè vil tankou Jeremi, Okap, Okay, Pòdpe ka fè lisans ak paspò yo nan vil yo. Prezidan vle fini ak dosye Repiblik Pòtoprens lan. Prezidan Martelly travay san pran souf, avèk lanmou, volonte, detèminasyon pou popilasyon an. Men, sa pa anpeche gen moun k ap travay kont peyi a ki poko ka wè aklè ke pa gen wout pa bwa tankou prezidan toujou di l. Vle pa vle, fòk Ayiti chanje. Travay Prezidan Martelly vin rann li pi popilè. Sondaj Gallup te reyalize an oktòb 2011 lan sou konfyans pèp ayisyen an nan prezidans lan triple. Nan lane 2010, pousantaj konfyans pèp la te fè prezidan peyi a nan epòk la se te 16 pousan. Men pou 2011 lan, li pase a 46 pousan. Prezidan Martelly pa sispann travay pou li fè pi plis ke sa toujou. Edikasyon, anplwa, eta de dwa, anviwònman, enèji, se 5 E sa yo ki daprè chèf leta ta dwe chanje peyi sa tout bon vre. Respè pou konstitisyon an, volonte, detèminasyon, lanmou youn pou lòt, lanmou pou peyi a, tèt ansanm, inyon nasyonal, se kèk mo ki toujou nan diskou prezidan Martelly. Plis bagay te ka fèt toujou si nou tout te mete enterè Ayiti an premye, sispann ak chire pit, konprann reyalite peyi sa pa mande zizani, Men nan men, chak pouvwa yo youn kore lòt, tèt ansanm, se sa Ayiti bezwen nan moman sa. Epi konsa tou, kominote entènasyonal la ap wè peyi Dayiti yon lòt fason.